Bonswa nan Etienne May la. Byenvini nan cho nan Etienne May la. Jodi a la, se cho Etienne May la ki antre lakay ou. Jodi a la nou pral pale de 2 bagay nan Etienne May la. Nou wè de gen de kaka k ap fèt nan Etienne May la. Jodi a nou vin pale de yon limena ke yon esperyans veki ke li pral vin rakonte ansanm avèk nou la nan Etienne May la. Si nou ta tande sa k ap pase nan Etienne May la, piga kè nou kase nan Etienne May la. Paske nou konn sa k Etienne May la deja. So, an atandan, m pral ba nou tande, ban m yon ti gwòk pou m ba tounen atansyon nou nan Etienne May la. Ay, sa bon, se dechaje pou dechaje tèt. Ok, so, deja gon limena ki pral pale sou yon eksperyans veki ansanm avèk nou. Bon, petèt li se yon fanm, m pa konn kòman ke li fè ap eksplike nou jan de bagay sa yo nan Etienne May la. Ann tande! Pou nou pa di m ap fè dezòd nan Etienne May la. Men kijan pou nou koupe yon fanm ki gen gwo tou nan bouda l. Ok, lè w ap koupe fanm ki gen gwo tou, ou pa ba l pozisyon pou w ap ouvè janm li pou w ap chèche kè koko, dayè pa gen kè koko pou ou. Ok? W ap fèmen 2 kwis li, w ap make sure ke tout pozisyon w ap ba li, w ap fèmen kwis. Kit li te back shot, kit li te janm anlè, kit li te misyonè, kèlkeswa pozisyon w ap bay li a, ou sipoze fèmen kwis li pou w ka jwenn yon ti bagay. Ok, paske tou a gentan twò laj deja, e sèl mwayen ou ka itilize. Lòt bagay ou ka itilize pou te ka satisfè fanm ki gen gwo tou, fò pa ale konyen l pou ap ba l pwent nèt. Ou sipoze ap chèche teke do langyèt li paske e la pwen G a ye pou te ka satisfè l. Ok, pa bliye, nou al banm love la sou YouTube. Men ni. Ok. Men chèn nan, men ni. Konsa w di fransè, n al banm. So, deja nou rive la, nou wè kòman bagay yo ye nan Etienne May la. Eske limena sa li menm li pa genyen sa k rele kè koko a? Paske l di sa nan Etienne May la. E deja nan Etienne May la, limena sa li menm kòman l fè ap bay jan de eksperyans sa yo, jan m te di nou an, limena sa ta sanble genlè se yon eksperyans veki. Ban m bon kout gwòg. Ay! Dezyèm pati nan Etienne May la. Yèswa Bedjine al jwe nan Indiana, nan Etienne May la. M pa konn sa k pase Bedjine. Bedjine kontre a 2 medam bò katedral. M pral ba nou wè jan Bedjine t ap poulòp nan bal la medam sa yo. E fanatik yo rele anmweyy nan mounda Bedjine. Nou pral tande nan Etienne May la. Pase kaka konsa yo, depi y ap fèt nan Etienne May la fò n pale sou yo nan Etienne May la. Sa se sa k ap fèt nan Etienne May la. Nou pral tande. So n ap wè la. Kounya nou wè se Bedjine k ap fè kaka nan Etienne May la. Jan m sot di nou an talè a la, Bedjine pran 2 medam sa yo ki t ap vann soulye nan ri dè Fonfò. Kote medam sa yo, se soulye, se lasèt tenis e yo t ap lave epi yo te, kounya la menm Bedjine al pran yo nan Etienne May la. L ale anbasad amerikèn, m ap mande èske anbasad amerikèn e pa t okouran de bagay sa yo? Kounya Bedjine di se 2 dansèz l ap mennen. Bon enben Bedjine ou pa bezwen dansèz ankò, dansè ankò, m konn danse tou Bedjine. Kounya pou sa w ap ban nou nan Etienne May la, èske anbasad amerikèn pa t kouran o nivo de dosye sa? Ou pran 2 fanm k ap vann soulye bò katedral, kounye a w pran yo w al mete yo sou stage pou yo danse devan yon pakèt bann moun. Bedjine w ap fè kaka de Etienne May la. Kounye a w pran yon wòb maryaj, wòb grann ou. Pwent tèt w nan wòb la Bedjine, li kwense nan wòb la, tèlman wòb la pa bon pou ou Bedjine. Bedjine, cho sa w ap fè a Bedjine li ka tout bagay, men li pa cho. Ou pa ka al yon gran peyi konsa ki se Lèzetazini, kote moun ye Bedjine. Ou pa ka vin fè sa nan figi mèt Lèzetazini an Bedjine. Li ka tyèd Bedjine, li ka glase Bedjine, men li pa cho. Ou konn kòman cho fèt? Cho pa fèt konsa. Hein Bedjine, kounye w pran yon vye bagay bay nat yo konn mete sou tab yo, ou pran w fè rad ou mete sou ou Bedjine. W ap fè kaka nan Etienne May la. M ta renmen konnen nan Etienne May la èske Bedjine pa janm gade jan Beyoncé ap fè cho, jan Rihanna ap fè cho, jan Nicki Minaj ap fè cho, kounye a ou menm Bedjine gade se sèlman sou 10 goud. Hein, ou pa janm wè sa? Kounye a se mache pran lang sou sèn avèk Kadilak, nou pa menm bwose menm Bedjine. Sa k genyen nan etchenmay la? Ban m bon ti gòl. Bedjine nan etchenmay la, ban m bon ti gòl pou m pa detounen atansyon moun yo. Ou menm avèk Kadilak k ap pase krèm, Kadilak sèlman nèg k ap doukonnen etchenmay la, nou melanje n al pran de machann tenis bò katedral, machann soulye bò e nan ridè Fonfò, kounye a nou pran yo, nou fè yo pati kòm dansèz pou y al grennen kaka nan etchenmay la sou stage moun yo. Ok Nene Bedjine.